Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Abraham Pierre, mwen se yon pwofesè anglè ayisyen. Mwen fè videyo sa a pou mwen rakonte nou ki enpòtans ki genyen nan tande rap ameriken. Byenke anpil Ayisyen panse ke rap yo, 1 yo pale move anglè oswa yo di twòp betiz, si n serye, nou menm nou konn betiz tou. Donk an nou pa wè pati negatif la, an nou wè kijan nou ka eksplwate sa ki bon nan rap ameriken an. E kisa ki bon nan rap ameriken an? Ebyen fòk mwen di nou ke objektif yon moun ki pa ameriken oswa yon moun ki ap aprann pale anglè, se pale anglè byen, se pwononse anglè byen, se tande anglè byen. Rap la ede w jwenn metriz 1. Pale anglè byen, sa vle di pwononse anglè byen. 2. Tande anglè trè byen. Ban m montre nou kijan nou ka fè sa. Anglè, si n ap gade sa, atis sa rele Eminem, Eminem Lyrics. Se yon mizik ki rele As the World Turns. As the World Turns. Si n ap gad mo nan mizik sa, pa egzanp, si n ap gade chorus, premye mo an se chorus, nou wè repeat, nou wè I don't know why or why this world keep turning. Nenpòt ameriken se konsa l ap pwononse sa. Round and round. But I wish it would stop and let me off right now. Yes man, as the world turns, we all experience things in life, trials and tribulations that we all must go through when someone wants to test us, when someone tries our patience. Si n ap kontinye, n ap di, I hang with a bunch of hippies with wacky tobacco planters who swallow lit roaches and light up like jack-o'-lanterns. Outsiders, baby, and we suing the courts 'cause we dope as and only get a 2 in the source. They never should have booted me out of the reform school. Deformed fool, taking a in a warm pool, they threw me out the Ramada Inn. I said it wasn't me, I got a twin. Oh my God, it's you not again. N ap kanpe la. Pandan m kanpe la, se pou m di nou konsa ke tout mo sa yo ke mwen sot li sa yo, mwen li yo nan akò avèk sa yo rele The American English Phonology, ke mwen fè kèk videyo sou yo, e ke nou ka gade sou chèn YouTube Abraham Pierre la. Donk, tout mo sa yo byen pwononse. Sa vle di ke si objektif ou se pou pale anglè byen, se pou pwononse anglè byen, se pou konn anpil mo sitou, donk, fòk ou pa kontan, fòk ou pa kontante ou nan li sèlman, nan gad film sèlman, nan pale sèlman, nan chat sèlman, fòk ou kontante w nan tande mizik, e mizik sa ke mwen menm antanke pwofesè mwen ankouraje w tande sitou, se rap anglè, paske 1, mesye yo pale de istwa yo ou de sa y ap viv tou sa, 2, yo itilize anpil, anpil, anpil mo, gwo mo, jan nou konn di, sa vle di mo ki gen 2, 3, 4, 5 silab, e sesi, yo pwononse yo an ak, se tankou se fonetik sa mwen te montre nou an yo gade pou yo pwononse mo yo. Donk, lè w ap tande yo, e sitou chak mizik ou konnen se tankou yon nivo ou pran nan anglè. E sesi, chak mizik ou konnen byen si, se yon pakèt nouvo mo ou tou aprann. E lè w konn mizik lan jan atis lan konnen l lan, lè w chante mizik lan jan atis lan chante l lan, Se yon travay ekstraòdinè. E sesi, fwi travay sa, ou pral wè li lè ou ap gade, lè ou ap gad film, lè w kwaze avèk yon ameriken w ap pale avè l, ou pral fè yon diferans ki ekstraòdinè. Donk, mwen ankouraje nou tande rap mizik, poukisa? 1, paske lè n ap tande rap mizik, n ap, osito ke nou ka tande sa yon atis ap di lè li ap pale, lè li ap pale, lè li ap chante, sa pèmèt nou ke nou gen yon pakèt avans sou lang nan, nou gen yon pakèt avans sou moun ki p ap fè pratik sa yo. 2, mesye yo, yo chante rapid. Donk, lè ou konn yon chante menm jan avèk yo, sa pèmèt ke ou vin gen yon lòt pouvwa anplis sou atikilasyon mo anglè yo. W ap vin pale pi rapid ke moun ki p ap fè jan de pratik sa yo. 3, mesye sa yo, yo rakonte istwa yo, yo itilize de mo ki pwòp avè yo, ki sanble avèk yo, ki, ke anpil, ke pifò moun nan eta y ap viv lan itilize, des slang ou des expressions tout sa. Donk, lè w gen yon atis ke ou renmen e ke ou konn anpil mizik atis sa, sa vin pèmèt ke ou vin familyarize avèk anviwònman atis sa, jis nan jis teyorikman palan, sa vle di ou konn tout pifò ekspresyon yo itilize nan zòn sa, ou konn mòd de vi yo e tou. Ann fon tande mizik sa ansanm avèk teacher a. Non, lè m di ann fon tande mizik sa ansanm avèk teacher a, teacher a pral tande mizik sa, epi li pral montre nou diferans ki sot genyen ant pandan li t ap li As the World Turns, yon mizik ke Eminem fè, avèk lè li ap chante l. Donk, osito ke ou ka chante yon mizik konsa, s on nivo ekstraòdinè ou pran nan lang nan san ou pa rann ou kont. Donk, mwen ankouraje nou ankò tande anpil mizik rap ameriken. I don't know as the world keep turning round and round, but I wish it would stop and let me off right now. I don't know why the world keep turning round and round, but I wish it would. I hang with a bunch of hippies and wacky tobacco planters who swallow late roaches and light up like jack-o'-lanterns. Outsiders, baby, and we still on the courts, 'cause we the best fuck it, only get it through in the sauce, yo. They never should have booted me out of reform school. Reform fool, taking shit in the warm pool. They threw me out the Ramada Inn. I said it wasn't me, I got a twin. Oh my God, it's you, not again. It all started when my mother took my bike away, 'cause I murdered my guinea pig and stuck him in a microwave. After that was straight to the 40 ounces, slapping teachers and jacking off in front of my counselors. Class class freshman, dressed like last last man. Fuck the next lesson, I'll pass the next lesson. And all the other kids said, Eminem is the this that, it never lasts. The only class you never pass, fist that. Maybe true till I told this bitch in gym class that she was too fat to swim left, she needed to slim fast. Who, me? Yeah, bitch, you so big, you walked in a Big Ten and you step with Johnny Quick. Donk, ki diferans ki gen nan sa k sot fèt la? Nou wè nou pèdi. E si se li m t ap li l motamo, nou t ap sezi mo yo, nou t ap konprann. Pa kont, tou senpleman sa k fè sa, se paske nou pa abitye fè pratik sa a. Donk, fòk nou antre tèt nou nan pratik sa a. Paske etranje an, anfèt, natif lan lè li ap pale li menm, li pa vin repete mo, li pa vin eple mo. Se pale li vin pale paske se lang li. Jan nou wè m ap pale kreyòl la la, m p ap eple mo, m jis ap pale paske se lang mwen. Donk, sitou l ap chante, li nan yon feeling, li gen yon vibrasyon, tou sa. Donk, li jis lese sa, l ap pedale, l ap pedale, l ap lage. Donk, nan sans sa, nou menm, osito ke nou vin abitye tèt nou a tande mizik mesye sa yo, a aprann mizik mesye sa yo, kisa k ap vin pase? On bon lè, n ap annik rete, n ap menm jan a teacher a, nou pa bezwen gen swa tèks devan nou pou nou tande sa mesye yo ap di, sa fè 1. E sesi, osito ke nou vin gen nivo sa, lè on etranje ap pale, lè n ap tande nouvèl, kèlkeswa nivo moun yo pale rapid, nou p ap janm wè moun yo pale rapid, n ap wè se tankou se eple y ap eple. Pa egzanp, menm lè m ap gad nouvèl sou CNN, se eple m wè etranje yo ap eple mo.